ane sa. Pati an leve pwosedan. Ou konprann? Nou menm, nou pa vle moun nou malalèz, nou Kite pafwa m rete, menm dan m pa bwose, m bwose dan. Tanpri, nou fè kaporal la vini, n ap rete. Men nou wè, nou wè, nou gen anndan Gran Sa vle di 1 an la sou kontwòl nou la. Sou kontwòl asasen a li la. Pa sèl 1 non. 15, Vaval, 23, tout nan men nou la. Ou konprann? Nou poze nou la toujou. Ou konprann? Talè w ap tande nou nan 7 la la, nou pral vire jan nou bezwen la. Kouri machin nou, ay boul nou, nou voye achte la pou n al jwe foutbòl nou la. Ba nou non zam sa, ba nou non zam nan. Ou wè zam sa? Li rele M30. Wi. M30. Bon pou sa, zam sa pou fè avè l, sa pou fè avè l? Mwen menm, depi moun nan pa dwat, m drese w. Sa. Ok, ann avanse, avanse. Sa pou fè avèk zam nan? Ok. Ou wè zam sa? Pou moun ki pa dwat. Depi w pa dwat, m ap drese w. Zam sa. Raple ki zam li ankò? M30. M pa pè lepap. Konbyen mèt li dire? Hein? Konbyen mèt li tire? Ah, m pa konn kote l frape. Lè m tire, m konnen kote m frape a, m chavire yon kay. Lè w pase l, konbyen bal li tire? Hein? Lè w pase l, konbyen bal li tire? Lè m tire ladan l? Lè m pase foul la, 24 bal ale. Èske w kwè lapolis genyen l? Lapolis? E mwen t lapolis la ye. Lapolis pa gen zam sa? E mwen t lapolis la. Men se a zam sa w rive mete mesye yo deyò? Nòmalman. Li menm, de kou pa kou la, ade, jan m bezwen l lan m pran l. Wi, e de je, de je. E ou kwè ladan l, ou kwè ladan l? Anpil, 100%. Ou dwe pouse cha ansanm avè l. Gade, si l ap parèt la kounya la, an fon foul la, gade wè l vole ale, gentan sou lari. Li konn bri a? Hein? Li konn bri zam nan? Yes. Non, m konn sa m ap fè. Ah, ok. Tèt frèt. Wi, wi. Ok. Mete la pye nan. Ok, konsa. Yeah. Sa, se ki non zam sa? Kòman zam sa rele? Sa yon M4 modifye. M4 modifye, donk, ki distans li tire, ki efikasite li genyen pa rapò a sa nou t ap gade talè a? Non, sa ta talè a, li menm se jis yon M30 li ye, ou wè sa m di w la? Ok. Sa di, li pi nòmal, pi bagay. Men sa li menm, konbyen bal li tire lè w pase? Men nou wè li gen yon teleskòp sou tèt li, nou wè li gen yon teleskòp sou tèt li. Sa yon lonnvi li ye, yon lonnvi a vle di sa pèmèt kòmsi kote kòmsi moun nan ye a, kòmsi nou vizyèl, men nou menm antanke je nou bon nou menm, nou pa twò itilize l. Konbyen bal li tire? Bon, lè w pase yon foul, m konn gen foul lan e dwèt ou ki pou pase l, m ka pase yon foul 5, yon foul 3, men lè m chwazi fè yon foul pase, m fè yon foul 25. 25 katouch? Wè. Men chayè sa pran 45 li menm. Men konsa tou, depi m kòmsi twò jennen, m pase foul 45 lan, l ale byen nòmal, san ban m pwoblèm, san ratman. Men ou genlè konnen l byen wi, jan m wè a. Oh, sa e zam prefere m. Li menm a lòt zam nan, kiyès ki pi frajil? Lòt zam nan pi frajil, men pou mwen menm, se sa k pi frajil. Ah, paske e zam pa w li ye. Paske li pa mwen menm. Nou wè gon tire la, tire. Ah, mezanmi, dezole mwen, y ap touye moun yo an kachèt. Tiye moun yo. Ou ka sot vann nan, w ap sot travay la, nèg arache pou mete w nan sa m ye la. Wè nan kwen an la, wè sa, Yo konn kache anndan legliz la, ap file. Wè sa, on legliz li ye. Dèyè legliz la, gon va. Depi w parèt la, e ba nou pran. Ou di anndan an santi, kisa l gen anndan l? Moun yo touye. Pèdi pa chache. Sa vle di moun sa yo ke t ap chache pou Kristan Letènèl, yo pa ka wè l. Lè n ap pase la, fò ti bese paske gen abri la. Fò ti bese, pa benyen kou, fò ti bese. Paske dlo kay sa yo gen abri. Non, nèg pa nou, nèg pa nou fè bagay ti la. Ou mèt pran imaj. Wè la, e souke n souke w la yè. Ou wè gwo kay sa, pran, tout se kay nou. Wè la, se souke n souke w la yè. Men yè la, sa m fè nèg sa yo ki chante anba tout bagay. Kay sa. Wè ay nou. Sa e moto nèg yo? Moto nèg Tibwa yo, yo te tou pran zòn nan nèt. Ah, ok. Sa e moto nèg Tibwa yo, yo pran yo tou sèl la. Yo pran dife. Wi, sa se yon zòn menn, fè moun pa ka tounen lakay yo. Si nou te nan yon zòn nou t ap met sekirite mesye, ou t ap wè tout kay sa yo pa t ap ret nan eta yo ye a monchè. Ayiti ou wè son dan kay vid ou wè sa m di w lan kraze deja. Sa e moun ki te ret la? Yeah, sa e tout moun se ki te ret la, nèg sa yo antre la, yo met moun sa yo deyò. Ou wè sa m di w lan? Men mi yo sanse l ap vin verifye dèyè a la. Se menm nèg sa yo jere. E moto sa yo? E moto sa yo? Nèg Tibwa. A e moto nèg Tibwa wi frè. Nou boule yo lè nou t ap pran espas sa? Non, nan echanj bal. Ah ok, dakò. Bal frape lontan. Wè sa m di w lan paske lè yo vin a tout minisyon, yo kanpe, yo pati moto yo abrite lan kwen, y ap voye bal sou moun. Wè sa m di w lan? Kounya la yo, nou voye yo jis sou pon Bri a la. Yeah. Nou repouse yo menn. Paske nèg yo fè twòp abi menn. Wè sa m di w lan menn. Menm ti malere k ap sot travay menn, si nou nan yon zòn n ap okipe yon zòn, nou pa gen dwa fè moun abi pou n ap bat moun mesye. Men gè sa, sa k koz gè sa leve la? Enben gè sa k koz li leve la, se menm jan sa m ap di w lan la frè. A vle di, nèg yo la, yo sou sòl la. Ti lari kote ki te chaje moun. Gad bò pye w la, w ap wè tras la ki desann nan koridò a. Nan ki eta nèg yo mete kay moun yo? Bò pye w la, w ap wè tras la. Se ay bal galil yo. Bal galil nèg yo. Wè kote yo kanpe la, la pa ka pase la. Bay lakay yo apeti. Kote yo jete? Sou kò min! Sou kò nou! Men tout sa yo se kay nèg ti bwa vre. Kay moun yo. Bon, kraze kay moun yo. Granmesi fè tou nan kay yo. Pou yo kraze mi moun yo, pou yo antre nan kay la, pou yo moute anlè, pou yo fè al fè abri, pou yo fè al tire sou moun. Men, jan n ap konprann la, ta sanble ke nèg ti bwa yo te gen anpil teritwa nan men yo. Anpil, ah, nèg ti bwa yo, pou yo menm, nèg te mete lòt soulye nou. Ou konprann? Gon mo wap repete la, abri, kisa abri a ye? Abri a kòmsi yo pran kay moun yo pèse, yo mete blòk ladan epi pou yo tire, ou konprann? Pou yo voye bal ban nou, ou konprann? Filme, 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 filme! Oh oh! Ou konprann? Nèg yo, nou pa ka fè nèg yo sa. Ou konprann? Men nou pa konnen, nou pa konnen. Ok, ann ale kounya. Tout la se kote nèg ti bwa te pran. Si w gade kay sa lòt bò a la ki te la, sa nan 1. Sa w pran kay sa la, tout pwen bouya ou pa ka pase. Tout sa w bloke depi w pase, nèg yo tire dèyè w. W ap fè moun lenjistis. E pa menm bandi ap tire menm, n ap tire pèp la, ap tire pitit zòn nan. Ba nou yon ti esplikasyon de legliz sa ke n ap gade a la, legliz la. Legliz sa se yon legliz ki pa fonksyone byen pwòp. Depi lè nèg yo pran legliz, li pran la, legliz la li abandone. Legliz abandone men yo se vin la. Kounya. Pastè pa ka vin la pou fè anyen. Kounya la, sa kaporal la ap mande se pou tout moun Matisan 1, tout moun Dèzami, tout moun Site Makout tounen lakay yo. Rezon an, nou mete kriminèl, nou mete tout kriminèl deyò nan blòk lan, moun ki t ap bat moun, ki t ap tiye pitit pèp lan, nou mete yo deyò pou moun sa yo retounen lakay yo. Ou panse yo p ap ka tounen ankò? Moun yo e. Non, m ap pale w de nèg a zam. Wi. Yo ka tounen si Bondye vle. M te poze, m pa konn si yo te poze kesyon sa. Se ke kisa ki Kay moun yo, pou initil. Pou kay moun yo, fè mete moun deyò, pou fè abri yo. Se yè nou mete nèg ti bwa yo deyò la. Yè, yè, yè nou mete ba sa pou yo nèt. Vye, vye kamera toujou wè depi kay sa yo nèt, yo te pran tout kay sa yo nèt. Se pou bal vòlè sa yo men yo, wè yo. La. Yo pa ka kanpe la. Tout la nèt, tout kay sa yo nèt. La nèt. Wi, tout lòt bò sa yo. Sa fè, ay pou ba tire dèyè nou. Nou n avanse, n avanse sou yo nou menm nou mete yo deyò. Nou tande moun ap pale san kontwole. Lè n antre la, yè la tèlman santi moun yo touye n nan kay nou an. Ti bebe, yo tiye ti bebe. Nou jwenn yon ekip pye, e jete nou jete yo, yon ekip pye nèg yo fè. E joko! E joko! E joko menm! Kèt manman w! jan ke nou wè nou prè la. Wè la, yè, yè menm la pa ka pase. Gade, nou pral fè w wè dèyè pòs la la. Nou pral fè w wè dèyè pòs la la. Ou depi kay wè ki wou la, lè sa ou pran wè la fè abri epi ou menm tou. E nou menm a grenn nan mouda nou avèk granmoun nou mete yo deyò la. Se si anba w ap desann pi ba w wè dezòd nèg yo fè. Tout kay sa e la yo te poze. Depi w pase la w tande plaw, depi w pase la e bal ou pran. Tout la, e nou pouse yo la. E nou poko fin pouse yo non. Destinasyon e Matisan 23 li. Fò n di tout espas la okipe. E pa bezwen pè. Bon, tout sa, tout sa, se kay nèt, yo boule. Tout sa nèt. Yo te desann anba nèt, desann anba, desann anba jiska Mabri, jiska 1. Kote misye sa yo. Tout sa nèt, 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 ti bwa boule. Se yè yo met dife sa oubyen? Non, pa yè, sa e, depi lè yo te fin pran blòk la. Depi lè gè a te rekòmanse a? Non, depi lè gè a te kòmanse premye fwa. Men pa t gen moun ladan yo? Pa t gen moun. Moun sa yo, yo Daprè ou menm, kisa w t ap panse, kisa w panse ki koz gè a redemare ankò? Koz gè a redemare, monchè, m pa tande pou koz la di, men genlè se yon kòb yo genlè bay misye pou misye vin goumen, vin goumen avè nou la. Lè w di misye kiyès? An de Krisla, bay Krisla kòb la, men espesyalman pou Krisla vin goumen avè nou anndan gran ravin la. Men nou pa konn kiyès ki ba l kòb sa. Toto, Toto. Lè w di Toto, Toto Bòlèt. Toto Laboul, Toto Laboul. Toto Laboul. Toto Laboul. Ok. Toto ba l kòb, piske batay la anlè li menm li bay kòb pou kraze anba. Pou kraze anba isi. Men nou menm nou p ap fè bak. Men nou menm, nou menm timoun ravin nou ye. E la nou fèt, e la nou grandi. E la manman nou mouri kite kay pou nou, tout sa se paran nou, e la yo kite tout ti byen pou nou, pa kite sa vin di, mete sa vin tiye nou la. N ap kanpe kran avèk nèg sa yo. Jiska lanmò. Men mesye, sa e kay, kay pèp la, kay moun yo, lè ti bwa vini, lè kisa vini, kisa bay nèg yo lòd pou boule kay pèp la, kraze kay pèp la, sa tout sa e lekòl, tout sa e lekòl moun yo, kote ke menm lè yo vin la, kraze kay moun yo, boule kay moun yo, fè pèp la kouri, tiye moun yo, men ni, si tout fwa n ap desann pi ba toujou n ap wè plis dega ki fèt toujou, tout la yo se kay moun yo kòmanse ap konstwi men lè yo vin la yo pran yo, kraze kay moun, boule kay moun la men. Men sa k kreye gè sa menm? Di nou non. Bon, sa, jiska prezan nou pa konnen. Paske se nou wè misye ap voye kout bal sou nou, nou pa konn koz la. Genlè se misye ki konn ki koz ki fè misye ap voye bal sou nou konsa. Ou konprann? Ou pa gen moun ki vin ki viktim? Monchè, plizyè moun ka vin viktim. Men sa yo se vle tiye pèp Gravin nan epi bat moun yo. Lè moun ap pase nan limyè 4 la, ap pase nan se bat yo, tiye yo, ou konprann? Pran moun yo al tiye yo kachèt la, moun nan ap pase desann la, epi yo tande moun nan pa janm tounen. Sa vle di, ou pa konn si se desann la, nèg Kris la bay moun, nèg yo lòd pou pran moun sa yo al tiye moun sa yo. Konbyen kay nou ki boule? Monchè, nou pa konnen. Lè w gade la, w ap wè sa se yon ral kay ki kraze, ki boule. Ou konprann, yon ral kay boule. Epi wap wè konbyen fanmi misye detwi nan limit sa la. La se sou pon pou sou. Non, anpil nan nou te konn men la te kon avèg, konprann, la te kon avèg, nan te boule avèg nan te konprann, nan kay la. Zòn sa nou ye la, ki zòn li ye? Kòman li rele? Sa e Dezami. Prè sou pon Bwe a? Non, non, sa pa pon Bwe a, sa e Dezami. Kounye a la, lè w desann la, ou pral soti nan Deka. Men tout zòn sa yo fè pati de Gran Ravin. Gran Ravin, Gran Ravin. Men yo, se ki. Machin, li te repran.